mwen kreye pwòp plas pa m, piske mwen menm se yon jounalis politik, mwen kreye entwodiksyon, paske Caleb toujou vin an reta, nou toujou ap tann Caleb pou emisyon an kòmanse, li pa janm ka kòmanse a 8 è, mwen deside, m ap fè yon, kòm mwen toujou vin alè, mwen tou, m ap fè yon entwodiksyon, yon sòt d'editoryal, pandan 15, 20 minit, an atandan Caleb rive. Donk, mwen m vin enprime m nan emisyon an konsa, men vedèt emisyon an se Caleb ki fè sinema, se Jean Marie Gabriel ki se yon gwo piblisis. Mentnan, Jean Marie Gabriel vin, Jean Marie Gabriel se li ki te pi pòv nan mitan nou. Lè m di pi pòv, ou konn sa sa vle di an kreyòl, se moun ki gen mwens mwayen an. Men se li ki gen plis talan. Ou wè kontras la? Moun ki gen plis talan, se li ki pi pòv. Jean Marie Gabriel gen yon vye Honda, se avè l li woule. Honda toujou ap ba l pàn. Li toujou nan garaj, li plis nan garaj ke li nan lari avè l. Mentnan, Jean Marie Gabriel, lè l fè piblisite pou moun yo, sa w lage nan men l, li pran. Jean Marie Gabriel, m fè yon ti dekri l konsa. Gon, pou m fèmen deskripsyon an, gon jou, misye bezwen lave, li pran rad yo, l mete nan machin li, piske l t ap viv poukont li. Li pran rad yo, mete nan machin li, l al lave lò car wash bò Konnadwa. Gon moun ki wè l, ki di nou sa, nou trip sou li nan radyo. Pou montre w kijan nivo Ba li toujou ap mande pou moun chanje machin nan pou li. Doktè Reginald Boulos vin nan emisyon yon jou maten, li vin bay yon lanp Coleman li t ap fè pwomosyon pou li. Yo bay chak moun yon lanp Coleman, yo ba w chak bay rechaj, bagay sa yo, etsetera. Epi Jean Marie Gabriel an dirèk tou di Doktè Boulos, Ti Honda ap pede ban m ti ble oubyen ti gri, m pa sonje sa non, li ap pede ban m pwoblèm. M ap ba w 1 an piblisite san peye, ban m yon Terios. Ti Terios. Ti machin piti ou wè l vin epi an di ban m youn, w ap fè. Boulos pa reponn. Li meprize misye. Li ensiste, kòm se yon nèg konsa li ye, li ensiste, li ensiste. Boulos di pa gen pwoblèm, w a vin kote m. Men, li pa ba l ni nimewo telefòn, ni anyen. Michel Martelly vin nan emisyon an tou. Kòm Jean Marie Gabriel di se yon atis li ye tou. Epi, Michel Martelly konnen l. Michel Martelly prezidan an. Michel Martelly di misye vin kote m nan palè pou m jere w paske ou konn Jean Marie Gabriel tou mande an dirèk li menm. Jean Marie Gabriel ale nan palè, lè l rive, Martelly pa met non Jean Marie Gabriel nan lis. L ap kwawote devan baryè a, gon polisye ki voye foto a bay Caleb ki di men misye kanpe devan, men vedèt la, men vedèt la kanpe devan la, prezidan pa met non l. Pou m rezime sa, epi malerezman, yon semèn aprè, misye te asmatik ke l pa t di nou sa, nou youn pa konnen nan radyo a, ni pdg a, ni nou menm nou pa konnen si misye asmatik. Okontrè, lè n wè l a yon ponp, li di konsa, m renmen, m renmen gou a. Wè l ap blofe moun, ou konprann? Donk, il arrive ke misye te bliye ponp li, distans pou l tounen antre, kriz la pran l, donk misye mouri. Yon semèn aprè evenman sa yo. Epi oke, nou tout plenyen, ou konprann bagay la fatige n, se kòmsi ou gon manm ou kòt ou kale. Epi m te gen pou m pati, misye mouri deja, m konn kilè antèman ap fèt, m te gen pou m pati, ale Etazini pou m regle yon bagay, m kouri tounen. M annik ale pou m pase m gentan tounen. Epi pandan m chita lòt bò a, o o! M wè moun, mwen se Jean Marie Gabriel, kòmsi Jean Marie Gabriel vin gon senpati, ke li t ap chèche senpati sa pou l te ka soti nan lamizè. E pa de pwomès ki pa t fèt lè misye mouri. Te gon maraton ki te fèt nan radyo a lè sa a. Yon pakèt anbasadè vini, prezidan, minis vin prezante senpati. Sonje pwofesè.